Mwen di bonjou, bonswa, frè m, sè m yo, sa depan lè w ap gade videyo a. Mwen di eskize, paske mwen gen anpil tan ke m pa lage videyo, paske m konnen gen anpil moun k ap tann resèt yo. Paske gen videyo m lage l kapab se pa resèt pa w la, sa ou abòne pou kapab tonbe sou sa ke ou te bezwen. E mwen gen kèk jou mwen pa lage videyo, se pwoblèm tan, mwen mande nou eskiz, eskiz anpil. Si ou menm k ap gade videyo a, ou apèn tonbe sou chanèl lan, pa bliye abòne, pataje, epi ban m yon like paske n ap vini sou pa w la. Ou kapab ekri pou di me kisa ou bezwen. Nimewo a se 849 919 48 91, ou kapab ekri, w ap jwenn tout sa ou bezwen. Jodi a nou pote yon resèt pou ou menm, pa egzanp, ou gen dwa genyen e mennaj ou oubyen madanm ou swa l aletranje nan kèlkeswa peyi kote l te ka ye an. Nan kèlkeswa peyi kote l te ka ye, gen dwa ansanm avè w nan kay la, swa si l aletranje epi ou wè bagay yo pa mache, ebyen nou pote resèt la pou ou, pou kapab mete l chita pou tout bagay mache byen. Ebyen, kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon foto, foto moun nan ke w bezwen pou bagay yo mache a pou ou an. W ap bezwen foto moun nan avèk yon foto pa w. Dezyèm bagay w ap bezwen, w ap bezwen yon krich, pandan ke w gen krich lan, w ap bezwen 3 moso twal, yon wouj, yon blan. Pandan w fin gen 3 moso twal ou, yon wouj, yon blan, yon nwa, epi w gen krich ou, ou gen foto moun nan avèk foto pa w, non konplè, tout bagay, ou gen yon papye blan. Pandan w fin gen sa, w ap bezwen yon boutèy siwo kann epi yon boutèy siwo myèl. Ou gen dwa achte yon ti ka nan sa ou kapab, kapasite ou genyen an, ou ka achte l. Epi, w ap bezwen tou, ou ka achte 3 ti fil, yon wouj, yon blan, yon nwa pou kapab mare krich lan, pou kapab paye krich lan avèk twal yo. E li menm tou foto yo, ou konnen fòk ou fè foto yo yon ti jan piti pou yo kapab antre nan bouch krich lan. Lè w ap mete foto moun ke ou bezwen met chita oubyen ki ale, ki pa vini an, ki pa tounen oubyen li pa pale avè w, kèlkeswa kote l te ka ye, gen dwa nan kay lan la avè w, li leve, li ranmase rad li, oubyen l aletranje, li pa ekri w ankò, eksetera. W ap mete foto moun sa tèt anba, w ap mete pa w la tèt anwo, anpi w mete l tèt anba, anpi ou playe foto yo an won, tou won konsa, epi w ap ba yo fil, w ap mare avèk pawòl ou, adrese lwa bitasyon bò manman w, bò papa w, anj gadyen yo, epi 4 fòs komik yo, nou konnen yo, ki se tè, dlo, van, dife yo. Adrese tout sa w konnen, tout pawòl ou genyen, si w konnen bitasyon kote moun nan soti oubyen zòn nan, adrese sen ou konnen nan zòn li an, epi pou tout bagay yo mache. W ap bezwen, m sonje sa m di w ankò, w ap bezwen, si w gen kapasite, achte yon ti pafen rèv dò, yon ti Florida, epi yon ti Pompeya. W ap bezwen 7 poud oubyen 3 bon poud. 7 bon poud oubyen 3 bon poud. Lè w fin gen tout bagay sa yo, m ap repete pou ou ankò, m ap reprann pou ou, m ap reprann pou ou, pou kapab mete moun sa chita. Swa kèlkeswa kote l te ka ye, w ap bezwen yon foto moun nan avèk yon foto pa w, non, prenon. W ap mete foto moun nan tèt anba, ou menm tèt ou anlè. Men y ap fas a fas. Ok. Lè w fin gen foto an, w ap bezwen yon krich epi 3 moso twal. 3 moso twal. W ap bezwen yon Pompeya, yon rèv dò, yon ti Florida. Epi w ap bezwen 7 bon poud oubyen 3 bon poud. Sa depan kapasite w. W ap bezwen yon ti siwo myèl, yon ti siwo kann. Lè w fin gen krich ou, kounye a lè w fin plwaye foto, w fin plwaye krich la, w fin abiye krich la, nou deja konnen fòk nou limen yon limyè, yon limyè, si w gen dlo, jete dlo pou kapab ouvri chemen avèk lwa bitasyon bò manman w, bò papa w. E li enpòtan tou, avan w fè resèt lan, pou benyen. Si w gen règ, pa fè l. Si w gen règ nan moman si son fi, pa fè l. Ok? Li enpòtan jou w fin fè l lan pou w pa al fè sèks. Li enpòtan, si w te ka pran 3 jou, li t ap enpòtan. Ok, si moun nan bò kote w pa bezwen l konnen, ou gen dwa fè nan dezyèm jou an. Ou konprann? Men premye jou an, pa fè sèks, li enpòtan. Benyen avan ou kòmanse fè resèt la. Kèlkeswa resèt w ap fè, ki maji, avan w kòmanse, fòk ou benyen. Sonje ankò mwen di benyen avan ou fè sa w gen pou fè a. Ok? Kounye a la lè w fin playe papye an, e foto an, di, ou fin plwaye toule de foto yo, nèg la oubyen fi a, moun w ap bay lan, li tèt anba. Kounye a la, ou lage l nan krich lan, ou antre l nan krich lan, playe l yon ti jan piti pou l ka antre nan krich lan pou fil lan pa sòti. Pou fil lan pa sòti, pou l toujou rete. Bat pou nou jwenn foto, bon papye foto, paske gen yon papye yo ka ba w, siwo an ka kraze, ka fè foto an fini avan menm 3 jou, li p ap bon. Ok? Mezanmi, mwen di nou mèsi ankò. Mèsi si ou menm ou fenk tonbe sou chanèl la. Pa neglije abòne. Paske videyo sa gen dwa pa pou ou, men ou kapab ekri di kisa ou bezwen. Nou menm, n ap travay pou ou. Nou janbe dlo, nou moute mòn, nou desann mòn, pou n al chèche resèt pou ou. Regleman resèt lan, mwen m al chèche l, mwen gen obligasyon pou m pataje l avèk tout moun ke m rankontre. Sou wout mwen, k li mande m yon bagay, sa m jwenn nan fòk mwen ba li. Ou menm k ap gade videyo a, depi w pral fè resèt lan, fòk ou pataje l e fòk ou bay like, fòk ou abòne pou travay ou byen mache. Regleman se sa. Regleman mwen pran an, se tout sa m jwenn, fòk mwen pataje l. M pa ka kenbe sekrè anyen, fòk mwen pataje l ak kèlkeswa moun ki mande m li, fòk mwen ba li. Pa neglije ekri, mande m sa w bezwen an. Mande m sa w bezwen an, sa m genyen an, m ap ba ou l. Ok? Lè w fin mete foto yo anndan krich lan, kounye a la, sa w pral fè kounye a, ou pral pran 7 bon poud lan, ou pral mete yo sou demann ou. W ap kòmanse mete poud yo sou demann ou, non yo deja, depi w parèt nan botanik, w di, oubyen nan mache, kèlkeswa, w di, ba w 7 bon poud oubyen 3 bon poud, sa depan kapasite w, y ap ba w yo. Kounye a la, ou pral mete tout poud yo sou demann ou. W ap mete siwo kann nan sou demann ou, jan w vle pou nèg la dous oubyen pou fanm lan dous, kote l te ka ye an, ou konprann, se pou l dous. Se pa ou k pou ap nan rele l nan telefòn pou mande l, tout sa w mande l, li sipoze ba ou l. Ok? Lè w fin mete siwo kann nan, ou pral nan menm siwo myèl lan, ou kapab di toutan ke myèl, toutan ke myèl ap konsome nan mond lan, se konsa pou l chèche yo, toutan ke myèl la ap vòltije, l ap chèche flè, se konsa li menm tou pou l ap chèche w. Pou l chèche w maten, midi, swa, paske myèl ap travay, li tout lannwit l ap travay. Se konsa tou pou nèg la oubyen fi a pa neglije chèche w pou bagay yo mache byen. Kounye a w ap mete rèv dò a, se pou w ap mete rèv dò a sou demann ou. Rèv dò a se pou nèg la oubyen gason an pou l dòmi. Depi l fèmen je l, se pou l ap reve w. Se pou l ap reve, si pwojè nou te genyen yo, se pou yo mache. Tout sa nou te genyen pou yo mache. Si nèg la t ale oubyen fi an t ale, se pou l tounen pou n kontinye pwojè yo. Ok? Pou tout bagay mache. W ap mete ponpe a tou, se pou cho, pou l ponpe, menm jan ponpe a ponpe a, se kèlkeswa sa ou vle an, se pou l mache cho, ponpe a, se pou l ponpe. Ok? Mete Florida, nou konn Florida pou santi bon, depi moun nan byen kèl, depi mete pafen sou li, se pou l sonje w. Si li menm ke l pa met pafen nan vi l, li p ap sonje w. Se sa k fè gen anpil moun ki pa sèvi avèk pafen. Depi ou met pafen sou ou, w ap pran nan maji. Gen anpil moun, tankou lè w byen gade masonlòj yo, gen anpil masonlòj ki pa sèvi avèk pafen. Ok? Gen anpil moun, anpil moun mwen konnen, yo pa sèvi avèk pafen. Pase depi ou met pafen sou ou, yo fè maji a pafen, w ap pran. Depi ou antò, w ap pran. Ok? Sa vle di, pa neglije mezanmi, abòne, pataje l paske se pa sèl ou menm ki gen. Pafwa ou gen dwa kenbe videyo a pou egoyis ou di non m p ap voye l bay entèl, Paske l ka fè. Non. Si w egoyis, si w pa pataje l, bagay la p ap mache. Depi kè w, ou gen vanjans, ou gen egoyis nan kè w, ou mèt fè kèlkeswa maji an, li p ap mache. W ap di se ou menm ki kòmsi lwa bò manman w, bò papa w, oubyen se ou ki pi de mal. Fòk kè w lache. Se pou w met nan tèt ou tout sa w genyen se pou mwa moun. Se pou w prè pou pataje. Si w pa pataje nan lavi, ou p ap genyen. Fòk ou bay pou w resevwa. Ou konprann? Si ou menm, ou pa bay, ou p ap resevwa. Fanmi mwen yo, zanmi mwen yo, mwen di nou mèsi, mèsi, paske w pran tout tan w pou gade videyo an, pou kapab pataje l, pou ban m like, mwen di w mèsi, mèsi. Mwen la pou nou, m ap travay, m ap janbe dlo, m ap moute mòn, mwen p ap neglije pou m chèche resèt pou nou, pa neglije ekri, di m kisa nou bezwen, epi m ap voye l pou nou, nou gen dwa ekri nan 8 49 9 19 48 91. Pa neglije, mwen la avè nou, kanal lan se, nou deja konnen chèn nan se Aprann Plis, Lakou 21, ou se pitit Ginen, ou se pitit 21 nasyon. Aprann Plis, Lakou 21, m avè nou, m avè nou. Mèsi, mèsi pou pasyans nou.